Lapè Bondye avèk nou. Bondye mèvèy la beni nou. Nou kontan ankò paske Senyè a fè nou kapab jwenn ansanm. Nou reyini ansanm. Youn ap chofe lòt. Se byen. Bondye dakò sa, Bondye vle sa. Se la Bondye voye benediksyon an abondans. Menm si nou pa anpil, men piske l di kote de ou twa moun sanble nan non l li la, nou kwè ke li la. E li la pou l beni. E nou kwè l ap beni nou. Nou kontan nou kapab di de mo nan non li. Nou pral konsidere de vèsè pou ou nan 2 Korentyen 4, vèsè 3 e 4. Si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent, pour les incrédules, dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence, afin qu'ils ne voient pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ, qui est l'image de Dieu. Si malgre sa, bòn nouvèl m ap anonse a pa klè toujou, li pa klè pou moun k ap peri yo. Yo pa kwè, paske sa yo pran pou Bondye nan lemonn lan bouche lespri yo. Li enpoze yo wè limyè bòn nouvèl la. Se bòn nouvèl sa a ki fè nou konnen pouvwa Kris la, li menm ki pòtre Bondye. Pawòl Bondye pou aswè a. Aswè a nou vle fè diferans ki genyen entre le Dieu de ce siècle et le Dieu de tous les siècles. Ah, pawòl Bondye klè, men fò nou pran anpil. Fò nou pran tan tou pou nou li Labib, pou nou eseye antre ladan l. M toujou ap li pasaj la, m li l, m li l, m li l. Enben, finalman, Bondye vin ouvri zye m sou sa sa vle di, sa apot Pòl ap di la a lè l di le Dieu de ce siècle. Ah, le Dieu de ce siècle. Lè w ap li Labib, si w ap li l an kouran konsa an kouran, ou p ap ka fè remak la fasil. Men si w pran ti tan pou w reflechi, w ap fè diferans lan. W ap wè diferans ki genyen antre sa apot Pòl ap rele le Dieu de ce siècle et le Dieu de tous les siècles. Si w se yon moun k ap li Labib, si w se yon etidyan Labib, a, ou deja konnen ke le Dieu de tous les siècles, se sila a ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye tout bagay. Li menm, li se le Dieu de tous les siècles. E kisa apot Pòl ap di la lè l di ke si levanjil la pa klè jodi a, si l gon vwal sou li moun pa wè klè ladan l, se paske le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence. Ah, fò n ta fè yon ti chita wi sou Dieu de ce siècle sa a. Fò n ta wè kòman l opere, kòman le Dieu de ce siècle opere. Ebyen le Dieu de ce siècle, lè apot Pòl ap di w ce siècle, apot Pòl pa wè santan. Apot Pòl pa pale de milan. Apot Pòl ap pale de peryòd depi latè gen moun, epi peche pran latè, jiskaske Jezi vini met lòd sou latè, tout peryòd sa rele, pou apot Pòl, Pòl rele l syèk sa a. Lè apot Pòl di w le Dieu de ce siècle, enben, l ap pale de ènmi an ki te vin pran kontwòl latè depi lè l te fin fè, li te fin fè medam yo peche, li lage yo atè nan jaden Edenn nan. Enben, depi nan peryòd sa a, jiskaske Kris tounen pou l vin met lòd sou latè, tout peryòd sa a, si gen 10 000 an, nou pa konn konbyen tan ki gen ki pase, enben, tout peryòd sa a, pou apot Pòl, li rele on syèk. E kiyès k ap mennen syèk sa a? Ay! Le Dieu de ce siècle. Se ènmi an. Se li menm ke apot Pòl rele la, le Dieu de ce siècle. Kòman le Dieu de ce siècle opere? Ebyen, le Dieu de ce siècle li opere nan mòd operasyon Dieu de ce siècle la, li kopye tout sa le Dieu de tous les siècles fè. Le Dieu de ce siècle, li konnen ke le Dieu de tous les siècles gen wayòm li. Le Dieu de ce siècle, li konnen ke le Dieu de tous les siècles, li genyen de moun ki se sijè du wayòm. Des adeptes du royaume, de moun ki se pitit wayòm nan. Enben, li menm tou, li genyen wayòm ni. Li genyen wayòm ni, li genyen moun ki sou zòd li. Li gen moun li kòmande. Pa bliye, le Dieu de ce siècle, menm jan le Dieu de tous les siècles, se espri li ye, le Dieu de ce siècle, son espri li ye tou. Men pa bliye ke le Dieu de tous les siècles, se li menm ki te kreye tout bagay. Sa vle di ke le Dieu de ce siècle, se le Dieu de tous les siècles ki kreye l. Èske nou kòmanse wè diferans ki genyen yo? Ok, le Dieu de tous les siècles, se li menm ki kreyatè de tout choz, tandi ke le Dieu de ce siècle, li se yon kreyati li ye pou tèt pa l. Ok, tande byen sa. Kijan li opere? Le Dieu de tous les siècles, se yon papa ki eman. Li renmen timoun li yo. Li fè tout bagay konkouri pou byen timoun li yo. Li ranje tout bagay davans pou timoun li yo. Paske le Dieu de tous les siècles, li pa vle wè timoun li yo ap soufri. Li pa vle wè timoun pa l yo nan malsite. Laprèv, ou ka wè sa l te fè anvan ke l te mete Adan e Èv nan jaden an, sa l te fè. Li mete tout bagay a la dispozisyon yo. Sa vle di ke le Dieu de tous les siècles, li pa vle nou manke anyen. Li pa vle timoun pa l yo manke anyen. Sa a se le Dieu de tous les siècles, li vle wè byennèt timoun pa l yo. E le Dieu de ce siècle? Kijan l ye? Le Dieu de ce siècle, li menm, li anvye. Li anvye, li pa vle wè byennèt timoun Bondye yo, li pa vle wè byennèt yo. E se sa l fè, li desann, epi li bwouye mesyedam yo. Lè l bwouye mesyedam yo, tout sa Bondye te mete nan a la dispozisyon de timoun pa l yo li menm, li akapare l de byen sa yo. Lè l akapare l de byen sa yo, ou konn sa l fè? Lè l pran byen sa yo pou li, ou konn sa l fè kounye a la? Kounye a, li mande moun pou l ban nou yo, se adore pou nou adore l. Eseye konprann wi. Sa Bondye te kreye pou nou, pou nou jwi. Le Dieu de ce siècle, li lage nou nan zen, li fè nou fè salte, li fè nou fè betiz, li mete nou dozado ak Bondye, li mete lamen sou tout sa Bondye te kreye, se sa k fè yo rele le Dieu de ce siècle, se li k ap gouvène mond lan, se li k ap fè tout bagay, enben, li, kounye a li pran tout bagay pou li. Kounye a, li di w konsa ke, si w adore m, m ap ba w kay. Si w adore m, m ap ba w machin. Si w adore m, m ap ba w laglwa. Si w adore m, m ap ba w, bon, li gen dwa di w l ap ba w mond lan. Li pa di Jezi sa tou? Li te di Jezi sa tou. Li di Jezi, si w pwostène nan pye m, w adore m, m ap ba ou. Sa se tanperaman le Dieu de ce siècle. Li kenbe sa Bondye bay yo, li pran yo, paske li vin gen dwa legal sou yo. E kounye a li mande timoun pa Bondye yo, si yo vle beni, si yo vle genyen, e pa beni non, si yo vle genyen byen, se pou yo adore l. Èske nou wè kòman l fonksyone? Se le Dieu de ce siècle ki konsa. Kòman li egzèse rèy li? Si se Dieu li, li gen wayòm. Si se wayòm, si li gen wayòm, li gen rèy. Enben, kòman li egzèse rèy li an? Men kòman li egzèse rèy li an? Li enfliyanse tous les événements mondiaux. Tout sa w wè k ap pase nan lemond, le Dieu de ce siècle, li enfliyanse tout. Kòman li enfliyanse yo a? Li mete nan lide, li mete vye lide nan lespri tout moun, tout moun ki sou latè ki adere a li. Se sa k fè. Se sa k fè. Si w wè yon moun, ou di se kretyen w ye, ou pa kontwole panse k ap monte nan tèt ou, enben le Dieu de ce siècle ka itilize l fasil. Se avèk vye lide, vye panse ke li mete nan tèt tout moun ki sou latè, ki sou dominasyon l, epi li repann li sou tout latè. Le Dieu de tous les siècles. Ki sa k fè l se Dye vre? Se paske li omniprezan, li omnipotan, li omnisyan. Tandi ke le Dieu de ce siècle, li pa gen li pa gen karaktè sa yo, li pa gen atribi sa yo. Men kouman l fonksyone sou latè? Li genyen reprezantan l nan 4 kwen latè akoz de movè zespri sa yo rele demon yo. Le Dieu de ce siècle, li pa prezan nan an menm tan sou chak bout latè, non li pa prezan. Men li gen reprezantan l nan chak kote k sou latè, li gen reprezantan l. Se konsa l kontwole le mond. Tandis que notre Seigneur, notre Dieu, le Dieu de tous les siècles, li menm, li prezan an pèsòn, kèlkeswa kote a alafwa. Men diferans lan, sa vle di ke nou menm k ap sèvi le Dieu de tous les siècles, nou dwe kontan, nou dwe fyè, paske le Dieu de ce siècle, Bondye pa nou an, se sou otorite Bondye pa nou an li ye li menm. Si Bondye pa nou an pa pèmèt li fè yon bagay, li pa ka fè l. Paske se yon kreyati li ye. M ta renmen nou konprann sa k ap di la wi. Le Dieu de ce siècle, li opere, li etann rèy ni avèk les mauvais esprits. Movèz espri yo, yo tout kote vre. Yo tout, movèz espri yo tout kote. Pa gon kote movèz espri yo pa ye. Men le Dieu de ce siècle, li pa ka tout kote an menm tan. Se sa k fè ou wè, tout la terre est remplie de sa doctrine. Tout la tè ranpli avèk doktrin le Dieu de ce siècle. Se yon ènmi jire de Dieu et des enfants de Dieu. Sa nou di la? Le Dieu de ce siècle, c'est un ennemi juré de Dieu et des enfants de Dieu. Li itilize tout fòs li li menm pou l anpeche lèzòm pou yo wè lalimyè. Tande byen wi. Li pa la pou l fè lòt bagay ke anpeche lèzòm wè lalimyè. Kiyès ki limyè a? Jezi Kris di se limyè a. Jezi Kris se limyè a. Enben, li pa dakò pou moun wè. Li pa dakò pou wè limyè a. Enben, depi mesye sa desann sou latè, se dezòd sèlman l fè sou latè wi. Se dezòd sèlman l fè. Moun ki te byen, li divize yo. Aah! Sa son gwo pwen. Moun ki ansanm, ki ini, li kraze yo. Sa vle di ke nou pa dwe byen. Nou pa dwe an amoni. Ou pa dwe renmen Bondye w. Ou pa dwe renmen frè w. Ou pa dwe renmen sè w. Tout bagay sa yo, se bagay Bondye di li menm. Le Dieu de tous les siècles, li di konsa ke se pou nou renmen Bondye pa nou an kreye nou e pou nou renmen l ak tout fòs nou, tout nanm nou. Se pou nou renmen pwochen nou, se pou nou renmen frè nou, se pou nou renmen sè nou. Kisa le Dieu de ce siècle li menm li di li menm? I gon lòt leson l ap anseye. Li di w, i l ap anpeche w konnen Bondye. Les vertus, li pa vle w gen vèti. Se defo l vle w genyen. Se defo l vle w genyen. Se mès li vle w genyen. Li vle w gen mès, li pa vle w gen vèti. Pinga w sansib pou moun. Pinga w renmen moun. Pinga w konprann moun non. Men li vle pou li vle monte tèt ou kont tout moun. Li vle fè w rayi tout moun. Moun nan pa fè w anyen, ou anvi rayi l. Atansyon! Moun nan pa fè w anyen, ou pa ka wè l. Li pa, lespri sa, se pa lespri de Dieu li ye. Se pa lespri de le Dieu de tous les siècles la, non, se pa sa. Sa vle di ke, jan l opere a, Li opere yon jan, se sa k fè ou pral wè, si nou menm ki moun legliz, nou pa ase entèlijan pou nou detekte zèv li lakay nou, n ap pran nan gwo pyèj. Gade, le Dieu de tous les siècles, li dwat. Se yon Dye k renmen ladwati, se yon Dye k renmen jistis. Le Dieu de ce siècle, li pa renmen ladwati, li pa renmen lajistis. Li toujou ap pase pa anba pou l fè w fè sa k kwochi. Menm si bagay la se yon bagay ki dwat li ye wi, men li vle w fè, li vle w fè l kwochi, paske l pa dakò avèk dwati. E se sa k fè w pral wè, li tèlman, li pral, li monte nou youn kont lòt, ou pral wè frè e sè, petèt, yo nan yon aktivite ansanm, yo nan yon aktivite ansanm, enben aktivite a pa ka mache non. Aktivite a pa ka mache. Ou konn poukisa? Li divize yo. Li vin simen sa yo rele lamefyans. Li vin simen mefyans. Sa vle di, li la pou l mete zizani. E sa k fè, si w wè yon kretyen, se kretyen li ye. Li di w se moun pa Bondye li ye. Epi l renmen simen le trouble. Li pa gen anyen pou l wè ak Bondye. Sa pa gen anyen pou l wè ak Bondye. Paske kretyen an, se pa yon moun k ap simen le trouble. Men kretyen an, se yon moun, si gen dife l ap met dlo. Kretyen pa vide lwil sou dife. Kretyen se etenn li etenn dife. Kòman le Dieu de ce siècle li fonksyone? Li fonksyone, jan nou di w avèk vye lide ke li mete nan tèt moun. Gon lòt bagay li sèvi anpil pou kraze moun. Yo rele bagay sa a rumeur. Li fè kouri bri sou moun. Le Dieu de ce siècle ki fè tout bagay sa yo wi. Li fè kouri bri sou moun. Lè l fè kouri bri a, se jis pou l kapab destabilize moun li fè bri kouri sou li a. Ou wè ka yon kretyen k ap mache avèk Bondye, tout sa l tande nan bouch moun li repete l, enben l ap pran nan gwo zip wi la, l ap pran nan antrav. Paske ènmi an, gen anpil fwa, gen anpil koze w tande, se sa k fè w wè kretyen an, ou pa jije moun konsa, ou pa jije moun. Ou pa jije moun sou sa ou tande de moun non. Si moun nan fè bagay la devan w, ou konstate l, ou wè l, ou ka opine sou li. Men si se bagay moun ap di, ou tande tout moun ap di l, ou pa verifye l, pa antre ladan l. Paske nou gen yon ènmi ki tèlman pa vle wè nou, li fè bri kouri sou nou. Ok. Tande wi. Apot Pòl di, si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Ah, pour les incrédules dont le Dieu de ce siècle a aveuglé l'intelligence. Kiyès moun le Dieu de ce siècle gen pouvwa pou aveugle entèlijans? Enkredil. Moun ki enkredil yo, an, ou legliz la. Levanjil ap preche. Ou pa dispoze w pou pran Jezi. Ou pa dispoze w pou kite Jezi chanje w. Ou legliz lontan. Ou pa pran anyen anndan legliz la. Ou pa pran anyen nan labib. Ebyen, ou son pwa fasil pou le Dieu de ce siècle, li fèmen entèlijans ou pou w pa wè briye la gloire de Christ. Tande wi. E se sa k fè ou pral wè ke le monde, le monde, se sa k fè Jezi Kris di w, labib di w, piga w renmen le monde. Ni les choses qui sont dans le monde. Poukisa? Paske le monde sa ke nou ladan l lan, se le Dieu de ce siècle k ap kondwi l. Sa vle di ke li tèlman rize, li tèlman fen, gon seri de bagay l ap fè, ou p ap janm konn si se li k ap fè yo. Paske sa l ap fè yo tèlman parèt byen, ou p ap janm rann ou kont si se bagay k ap lage w nan twou yo ye. Se sa k fè, timoun Bondye, si w pa gen Sentespri Bondye k ap mennen w, w ap pran nan pyèj du dieu de ce siècle alèz. Se li menm ki mete mòd yo. Se li ki voye mòd yo sou latè. Li voye mòd. Li voye yon seri de gadjèt. Li voye yon seri de bagay. Ou panse se bagay ki nòmal yo ye, e ou sèvi avè yo. Lè w sèvi avè yo a, li konnen li pa ka fè w anyen. Se moun Bondye li pa ka fè w anyen wi. Men l ap yon ti jan mare pye w. L ap yon ti jan mare pye w. Poukisa? Paske l konnen, antanke moun Bondye, ou fèt pou w adore Bondye. Pandan w ap adore Leseyè, ou konn sa l ka fè w? Li di, bon, apa w ap adore Leseyè, afè m sou ou, nan men w. Li fò! Li entèlijan! L ap bat pou l ba w movèz konsyans. Menm si bagay li a ou gen sou ou a, ou pa mete l avèk oken ide non. Ou pa mete l avèk oken ide. Men li menm, sa l ap fè a, li konn sa l ap fè a trè byen. Paske se pye w li bezwen mare, se pye w li bezwen antrave. Se sa k fè, timoun Bondye fèt pou trè pridan avèk bagay y ap mete sou yo. Avèk bagay yo wè nan mond lan, pou yo vrèman pran san yo, pou yo fè entèlijans yo travay, pou yo pa kite, pou yo pa fè efori sou bagay mond lan, paske bagay mond lan, se le dieu de ce siècle ki vini avèk yo. Tande! Le dieu de ce siècle, tankou jan pasaj la di a, li pa la pou lontan. Le dieu de ce siècle, depi Jezi Kris vini, syèk la fini pou li. Depi Jezi vini, li mete tout moun nan lòd, syèk la fini pou li. Men le notre Dieu qui est le Dieu de tous les siècles, gade, Women 16 vèsè 20 di, Satan sera bientôt foulé aux pieds des enfants de Dieu. Women 16 vèsè 20. Ou wè, Bondye pral kraze Satan byento sou nos pieds. Ou wè, li pa la pou lontan. Tandis que le Dieu de tous les siècles, se li menm ki Bondye pa nou an li menm. Li kontwole tout bagay. Li se yon refij pou timoun pa l yo au temps de la détresse. Sòm 9, vèsè 10. Trè enpòtan, wi. Li avèk nou. Le Dieu de tous les siècles, il est avec nous dans tous les combats de la vie. Ah, il nous donne la force pour tout supporter. Il est fidèle. Il n'abandonne jamais ses fidèles. Ah, c'est le Dieu de tous les siècles. Sa vle di ke pa gen okenn moun ki gen avantaj pou al sèvi le Dieu de ce siècle. Gade, le Dieu de tous les siècles, tout bwat li yo plen nan richès li pi fò. Se li k kreye yo, se pou li yo ye. Enben, le Dieu de ce siècle, se izipatè li ye. Se mete l mete men l sou yo, men e pa li ki te kreye yo. E pa li ki te kreye yo. Sa vle di ke, si li menm, li di, si moun adore l, l ap bay. Alò li menm, li gen moun ki ka adore l, l ap bay. Epi nou menm k ap adore Bondye, epi Bondye p ap ban nou. Atansyon! Si Satan ka bay, e pa Bondye ki pa ka bay. Enben, Bondye ka bay. E Bondye bay deja. Bondye ka bay. Bondye konn bay. Nou pa gen pou n al sèvi dyab pou nou ka jwenn. Nou pa gen dwa al sèvi dyab pou nou ka jwenn. Se Bondye k ap distribye, se li k konn bay. Tout latè se pou li, tout sa k sou latè se pou Bondye li ye. Se li yo rele le Dieu de tous les siècles la. Yo rele l wa dè syèk, yo rele l imòtèl, yo rele l envizib. Yes, sa vle di ke nou menm jodi a nou se moun Bondye nou ye. Se pou nou gen konviksyon, le Dieu de tous les siècles c'est notre Dieu. C'est notre papa, c'est notre père. Li pa janm lage timoun yo nan konba. Li pa janm lage timoun yo lè yo nan dlo. Okontrè, se yon papa ki eman. Lè n ap kriye, li tou prèt pou l siye dlo nan je nou. Lè nou bouke sou wout la, li pase men nan senti nou, li fè nou moute mòn. Li ban nou kouraj pou nou moute mòn. Men le Dieu de ce siècle, kisa l la pou l fè nou? Li dekouraje nou. Li voye vye dekourajman sou nou. Li voye vye maladi. Li fè moun deprime. Li defigire yo. Men Jezi Kris, Senyè nou, li konpatisan, li enb, li dou. Ay, ay, aswè a, aswè a, nou pa fè pati moun Satan ap bouche je yo a. Men nou fè pati moun Bondye ap klere aswè a. Nou fè pati de moun ke Bondye ap eklere. Nou kwè nan Labib. Nou kwè nan pawòl Bondye. E moun ki plonje rega yo nan pawòl Bondye, tenèb la p ap gen pouvwa sou yo. Aswè a, aswè a, Le dieu de ce siècle pa gen pouvwa sou timoun Bondye yo. Le dieu de ce siècle li pa gen pouvwa sou timoun Bondye yo. Se sa pou nou kwè. Pou nou sispann ap ap mande dyab padon. Pou nou sispann ap nou pè dyab. Moun Bondye pa pè dyab. Moun Bondye ki gen Sentespri Bondye sou li pa pè dyab. Wi, demon yo pwisan, yo fò. Men le Dieu de tous les siècles, se li menm ki kontwole tout. Lè Jezi te sou latè, lè demon wè Jezi, yo kouri. Ah, yo kouri. Nou menm, se Sentespri Bondye pou nou genyen. Se Lespri Sen an ki pou abite nou. Se li ki pou kontwole lavi nou. Epi, n a wè kisa demon ka fè nou lè se Lespri Bondye k ap kondwi nou. Jodi a, legliz la gen yon pwoblèm. Sentespri a an veyez ladan l. Sentespri an veyez. Sa t ap taye banda. Jodi a, nou pa ka nou pa ka chase, chase move lespri anndan legliz. Tèlman gen dezòd nan legliz la. Tèlman legliz Kris la chavire. Men li pa chavire vre non. Moun ki ki vle chavire li yo pral peye pou sa yo fè wi. Pase legliz Kris la dwe fò. Legliz Kris la li dwe djanm. Men se Sentespri a ki pou fè l djanm. Si nou mete l an veyez, se afebli n ap afebli legliz la. Jodi a, nou, manm legliz yo pale. Yo, yo pale twòp. Youn ap pale lòt mal. Youn ap kritike lòt. A, youn ap kritike lòt. Yo pran nan pyèj ènmi an tann. Lè w pran nan pyèj ènmi an, se de men w ki mare, se de pye w ki mare fas a pwisans li. Lè sa a Bondye p ap ka defann ou. Aswè a, an nou pa kite Satan mare men nou, an nou pa kite Satan bouche je nou. Paske nou pa la pou l bouche je nou. Paske nou gen Sentespri Bondye k ap klere n deja. Oke? Aswè a ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. An nou pran distans nou avèk lèzèv dè tenèb. An nou toujou rete nan limyè a. An nou toujou rete nan limyè a. An nou toujou rete nan limyè a. Bondye beni nou.